filozofi parèy, anba kouvèti kisa yo te fè l? Yo te fè l anba kouvèti du christianisme et de la Bible, malheureusement. E kòman yo te fè rive fè sa? Yo te fè l en utilisant la Bible de manière très inadéquate. Donk, sistèm nan, kisa l te vin fè? Li te vin bloke la manifestation de l'amour, de la gloire et de la grâce de Dieu à travers le monde. Paske avèk yon sistèm konsa, moun ki gen pawòl la nan men l lan, paske Bondye li bay misyon ak tout moun ki konn pawòl la, ak tout moun ki konn levanjil la, pou n al pataje mesaj lanmou sa ke l genyen pou limanite ak tout moun. Men nan, etan done ke nan moman an, les blancs, ils étaient beaucoup plus ouverts à la Bible, yo te gen aksè a la Bible. Alòske nan epòk sa, les Africains, yo menm, yo te plis ouvè au folklore, yo te plis ouvè e yo te plis nan polythéisme, yo te plis nan kesyon dye imaje. Donk, devwa ke yo ta dwe genyen à l'égard de ces Noirs, se ta kisa? Se ta al kote yo, epi pataje le message de l'amour de Dieu envers yo. Men se pa t sa yo te fè. Yo te pito pran nwa sa yo, redui yo an esklavaj, e mete yo, fè yo konsidere tèt yo tankou yo pa moun, epi bay yo yon filozofi, pandan ke yo itilize Bib la tèt anba pou yo di yo ke se Bondye ki kreye w konsa. Bondye kreye w nwa, Bondye kreye m blan. Nwa senbolize fè nwa, li senbolize dyab, li senbolize salte. Blan senbolize purte, li senbolize divinite. Donk, nous sommes les enfants de Dieu, vous êtes les enfants du diable, et nous sommes supérieurs.